Cheri, mèsi anpil, wi. Mèsi anpil tou, wi, cheri. E tann ou t ap tann mwen fè yon ti pale avè w, frè Gab. Mwen vini. Te pare pou ou. Mwen, m te panse te HM ou vin mete devan non w maten an, wi. Homme marié. M panse te sa w te vin mete, wi. Non, frè ap toujou la. Menm si nou marye, n ap rete frè. Paske si m pa yon frè, m ap maltrete fi a. Ok. N ap respekte pozisyon frè Gab. Yes. M F Gab. Yes. Mesye frè Gab. Mesye frè Gab. Bondye beni w. Frè Pierre Allan Gabriel. Nou rive nan yon moman nan seremoni an ki trè serye, trè solanèl, kote se lesansyèl ki pral fèt la. Aprè kwa, tout sa k pral fèt aprè yo, se dekò ke yo va ye. Men pati sa a, se la pati fondamantal de la cérémonie. M kwè ou gentan dispoze deja pou kèlkeswa pati nan seremoni an pou fè fas avè l, frè Gab. Yes. Paske w vin pou sa. Yes. Trè byen. Èske w kapab di de manyè brèv kisa ou vin fè maten an la nan sanktyè la? Bon, e tou dabò mwen salye chak grenn moun, mwen salye Papi Amel, ki pa la de kò, men m konnen ki la an espri. Byen prezan. E mwen salye prezans Sentespri ki te gentan la depi byen avan zanj yo ki te gentan la, ki t ap dekore espirityèlman. E mwen mande ekskiz avèk chak grenn moun pou reta lan. Paske lòske ou vle avanse dans la droiture, w ap toujou jwenn blokaj. E anvan nou vini, nou jwenn pàn kawotchou, nou gen anpil difikilte ki pou te vini. Men Lesenyè fè gras nou la, paske Satan pa ka bloke nou pou toutan. Li pa kapab. Jodi a la, pèsonèlman, mwen vini di devan Bondye, devan ti dyab, ti demon, avèk devan pastè, lidè, e devan piblik lan, e devan tout moun k ap gade live sa, mwen vin pou mwen siyen, paske gon prensès nan vi m mwen ta renmen kounye a pou l vin on rèn. Jodi a pèsonèlman, chak fwa m ap gade l depi m santi gon tanbou k ap bat nan lestomak mwen depi lè l ap antre a. Gab, pa bliye w montre nou ou prese, pa bliye sa. Nou tèlman prese. Ah, sonje sa wi. Non, men manje a p ap kouri, l ap la. Men pèsonèlman, gen de moun mwen renmen onore yo devan moun. Paske tout sa m ka di l nan zòrèy, m vle pou moun yo tande a tèl pwen ke m pa t ap janm panse m te ka rankontre yon moun konsa. E sesi, mwen la pou mwen vini, pou m kanpe devan tout moun, pou mwen pase yon bag nan dwèt ou, epi pou m fè w tounen yon fanm. Paske lè w se yon fanm, lè w se yon fi, ou bèl, lè w bèl ou gen mennaj, men lè w bon ou gen fwaye. M vin di jounen jodi a m vle w pou m genyen w, pou nou fè yon fwaye ansanm. Mwen kwè asanble a konprann nan en mo ke frè Gab di l vini pou l marye. Yes. Pa gen moun ki ka di yo pa konprann langaj la. Amen. Gloire à Dieu. Frè Gab. Wi. Ou konnen se yon angajman sakre ou vin pran la maten an la, pa vre? Wi. Yes. Ou konnen kote ou ye la se nan ministè Pastè Amel Lafleur ou ye? Amen. Yes. Ou konnen devan levanjil, Pastè Amel Lafleur pa jwe? Amen, amen. Ok. A di trè serye la maten an la. Plis ke serye. Ok. Pa gen pwoblèm. Piske w di ou vini pou marye, pou konbyen tan ou dispoze pran angajman sa a? Bon, m pa konnen lè m fin mouri avan, lè si l ap pran yon lòt moun, men m panse ke pandan nou la. Non, m ap mouri avan, nan non Jezi. M ap mouri avan. Sa kòmanse. M ap mouri avan. Paske m pa kwè gen yon moun ki chwazi viv avèk yon pati yo k pa la. M pito ale avan. Tan pou w ale avan m. M panse se pou tout vi m. E si gon dezyèm vi dans l'éternité, m panse si Bondye bay posibilite pou gon lòt moun bò kote m, l ap la ankò. Mèsi frè Gab, sa va. Ok. N ap rete la sèlman. Mèsi. Ou konn bagay yo deja frè Gab, pa fè sa. Ok. Frè Gab, èske yn fwa ke ou fin pran angajman sa pou marye avèk la sè Carla, èske ou dakò devan le Senyè Jezi Kri ki prezan la, devan lè lidè, devan tout asanble sa, èske ou dakò pou renmen sè Carla avèk tout èt ou? A tout mwen menm. Tout ou menm. Yes. Èske w dakò pou ofri l tout pwoteksyon, tout atansyon ki nesesè? Amèn. M dakò avèk Jezi. Ok. Èske w dakò si lanmò ta vin frape pòt kay nou, ou dakò pou prezante, pou afwonte lanmò epi pou pase sè Carla dèyè? M kwè Jezi te di de moun ki kwè nan mwen p ap janm mouri. M panse ke pa lanmò se yon posiblite l ap ban m pou m al viv yon lòt kote, m ap afwonte l. Ok. Ok, ou konnen lachè kapon, frè Gab. Men lespri è byen dispoze. Pa gen pwoblèm non frè Gab. Genlè m tap ka genyen w non maten an. Jodi a e jou. Ok. Èske w dakò yn fwa ke w fin pran sèt angajman pou w rete fidèl ladan l nan bon tan tankou nan move tan? Wi, avèk Jezi, m dakò. Ou dakò sa? Amèn. Ok. Nou vle rete la, puiske nou rekonèt ou kòm kretyen. La parole de Dieu nous dit, par tes paroles tu seras justifié, par tes paroles tu seras condamné. Que le Seigneur prenne acte de cet engagement et qu'il fasse grâce pour demeurer fidèle dans cet engagement. Que le Seigneur te bénisse. Passe le micro. Sè Estil Carla. Wi pastè. Dezole m pèdi vwa m. Emosyon anvayi. Fè le Senyè konfyans, li gen tout pwovizyon. Gloire à Dieu. Èske ou kapab di, an prezans du Seigneur Jésus-Christ, an prezans de Lespri Papa nou, Pastè Amel Lafleur ki prezan la, an prezans de legliz e tout asanble sa, kisa ou vin fè la maten an? M vin retire frè a nan seliba. Ou ka fè yon ti efò pou w rapwoche mikwofòn nan pi prè bouch ou? M vin marye. Menm si wè la, wi li trè seryèz. Trè seryèz. Ya, trè seryèz. Yes. Ya. Ya, se la bòn emosyon. Ya. Sè Carla, puiske w di ou vini pou marye, pou w resevwa frè Gab an maryaj, pou konbyen tan ou dispoze pran angajman sa? Pou tout rès vi m. Pou tout rès vi w. Yes. Ya. Èske w dakò yn fwa ke w fin antre dan sèt angajman pou w soumèt a frè Gab kòm etan mari w jan la pawòl de Dye preskri sa? Wi pastè avèk Jezi m dakò. Ya. Èske w dakò pou mete tèt ou avè l pou nou viv a de jan la pawòl de Dye mande sa, jan la lwa konjigal mande sa? Wi pastè m dakò avèk Jezi. Ya. Ou dakò pou bay tout afeksyon posib? Amen. Ou dakò pou rete fidèl avèk li nan angajman sa? Wi, avèk Jezi m dakò. Yes. Ou dakò pou akòde w avè l pou nou onore le mariage qui est l'affaire de Dieu? Wi, m dakò avèk Jezi. Ok. Par tes paroles, tu seras justifié, par tes paroles, tu seras condamné. Que le Seigneur fè w gras pou w rete fidèl nan angajman sa. Mèsi, rassoyez-vous. Frè Elad. On continue avec la cérémonie. Il y a tant d'émotions. Et là, on va essayer un peu de nous soulager, de soulager l'esprit avec un morceau de chant par le psalmiste James Alcindor dans un morceau de chant. Le psalmiste James Alcindor s'amène et les musiciens font leur truc d'arrangement. Et là, je cède le microphone au psalmiste. Bondye beni w, bonjou. Maten an, se yon plezi pou m akonpaye frè Gab nan enstitisyon sakre sa ke Bondye etabli. Ankò, nou envite koup la fè yon ti kanpe pou nou, pou nou fè sa ki nesesè. Tout pyès yo la nèt, pa vre? Pa gon pyès ki manke. Non, pa gon pyès ki manke. Par leur consentement, ils veulent échanger des anneaux entre eux. Bien que ce n'est pas ça qui est en termes propres le mariage. Ils viennent de se marier dans la réalité parce qu'ils viennent de témoigner la réalité de leur cœur l'un envers l'autre. Mais comme il y a du temps, et nous n'avons pas de problème avec les décors, les embellissements. Paske si te gen pwoblèm la, ta gen yon katastwòf la, kèlkonk, nou t ap di yo, yo mèt ale. Y a tounen pou yo vin siyen rejis, pwosè vèbal, etsetera. Men depi w te tande yo fin di yo dakò pou yo pran youn lòt an maryaj, e kretyen yo ye, que votre oui soit oui, oui, non, non. Donk yo pa gen chwa la. Donk yo pral echanje antre yo ano sa yo. Nou pral prezante ano yo Senyè e konsakre yo jis avan yo pataje li youn avèk lòt. Enkline nou pou nou kapab priye le Senyè. Dieu d'Abraham, d'Isaac et d'Israël, que ton nom soit béni, que ton nom soit exalté, que ton nom soit magnifié. D'éternité en éternité, tu es Dieu. Merci, Père d'amour, du fait que ou t aksepte adopte nou kòm pitit ou. Merci du fait que ou fè de nous gens de ta maison. Merci spécialement pour ces deux bien-aimés, frères Pierre Allan Gabriel et la sœur Estile Carla, ou te rankontre, Seigneur Dieu, sou wout malè, sou wout, Seigneur, péril. Ou te di yo, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Mèsi paske ou sove yo pa gras. Mèsi paske ou padone yo. Mèsi pou lespri ou mete nan yo. Mèsi pou cette nouvelle vie, Père d'amour, ke ou enpoze yo, Père d'amour. Nou di w mèsi pou sa. Mèsi, Seigneur Dieu, pou grand okazyon sa. Ou pèmèt, Seigneur Dieu, ke yo kapab pran youn lòt an maryaj. Ebyen, Senyè, nou prezante w ano sa yo. Nou mande w va resevwa yo pou yo, jis avan yo echanje yo, Père d'amour. Nou mande w va beni yo. Nou mande w tanpri, ou va pèmèt pataj sa, li kapab, Senyè, eksprime dans la réalité, ekspresyon kè youn a lòt. Beni yo e fè davantaj de sa ke nou mande w. Au nom de Jésus qui vit, qui règne au siècle des siècles. Amen. Kenbe men bebe a byen, kenbe men bebe a. Ouvè men w, ouvè men w byen. Yes, yes. Yes. Ok, ouvè men w. Yes. Ok, pa t pwoblèm. Yes. Ou pral reponn aprè mwen. Ok. Bon, bon. Devant le grand conseil divin, en présence de toute l'Église et cette assemblée. Moi-même, Pierre-Alain Gabriel. Oh, ok. Moi-même, Pierre-Alain Gabriel, mwen pran Carla Estil. Au nom de Jésus-Christ. Et par l'approbation, papa m, pastè Amel Lafleur, pou madanm mwen. Hein? Pou epouz mwen. Devant le Seigneur Jésus-Christ. Mwen pwomèt ou, cheri, pou m renmen w a tout kè m, pou m ba w tout pwoteksyon m, a tout atansyon m. Mwen pwomèt ou, par la grâce de Dieu, m ap travay pou m fè kè w kontan. Mwen pwomèt ou, m ap fè pou ou yon bon mari, yon bon epou. E m pwomèt ou, m ap travay, par la grâce de Dieu, pou m fè de ou yon rèn, yon bòn epouz, yon epouz akonpli. E m pwomèt ou pou m rete fidèl avè w nan bon tan tankou nan move tan. Apati de ano sa yo, mwen remèt ou tout sa m te posede e tout sa m pral posede. Tout se pou ou. Mwen pwomèt ou yon dezyèm fwa fidelite dans le mariage. Mwen fè sèman sa o non de Jésus-Christ. Amen. Devant l'Église de Jésus-Christ et devant toute cette assemblée, moi-même, Carla Estil, mwen resevwa Pierre-Alain Gabriel Kòm epou mwen. E mari mwen. Mwen pwomèt ou cheri. Honey bunny. Au nom du Seigneur Jésus-Christ, toute soumission, toute attention, toute tendresse mwen, e tout karès mwen yo. Mwen pwomèt ou ke m ap fè pou ou yon trè bòn epouz, par la grâce de Dieu. Mwen pwomèt ou pou m pran swen ou, pou m fè de ou yon potorik gason. Mwen pwomèt ou fidélité dans le mariage. Mwen pwomèt ou tout swen m, tout atansyon m, nan bon tan, tankou nan move tan. Alan chéri. M konnen w t ap soufri lontan. Jodi a, apati de alyans sa, menm jan ou ban m dwa sou tout sa ou genyen, e sou kò w tou, amen. Mwen menm osi, mwen ba w dwa. Gade m, gade m, gade m. Ou pa bezwen timid, ou pa bezwen jennen, se li menm k ap ofri w sa. Mwen ba w dwa sou tout kò mwen. E apati de jodi a, mwen pwomèt ou pou m ba w tout sèvis. Lè w vle. Lè w vle. Jan w vle. Jan w vle. E kote w vle. E kote w vle. Hey God. E anfen. E anfen. Mwen pwomèt. Mwen pwomèt. Pou m met tèt mwen avèk ou. Pou m met tèt mwen avèk ou. Pou nou onore le mariage. Pou nou onore le mariage. Jan Labib mande sa. Jan Labib mande sa. Mwen fè sèman sa. Mwen fè sèman sa. Au nom du Seigneur Jésus-Christ. Au nom. Gloire à Dieu. Donk, m panse se yon kado sikonstansyèl. Youn sot ofri a lòt, pa vre? Pa t ap gen remèsiman pataje. Dabò. Wi. Wi. Cheri, mèsi anpil, wi. Mèsi anpil tou, wi, cheri. Nou pral kite tranble a. Nou pral tranble yon lòt jan. Frè Gab di nou pral tranble yon lòt jan. Ya. Yo p ap tranble a distans ankò, nan gade sèlman, men nou pral tranble dans l'unité.